Bonjou tout moun, kòman nou ye? Maten an pratikman m pral fè ti videyo sa jis pou mwen pataje avè nou nan sou paj YouTube mwen, sou chanèl YouTube mwen. Premye bagay nou gen pou n fè se kontinye abòne ak chanèl YouTube la. M pral pale nou maten an de Klass ki fè pratikman yon sware de gala ekstraòdinè avè yè swa. E kote ke selon dènye enfòmasyon yo Klass ta ranmase oubyen rekeyi yon afè de 70 mil dola. Bon! Pou anpil moun, se yon pakèt kòb. Pandan n ap di pou anpil moun se yon pakèt kòb la, e fòk nou gade tou nivo mizikal Klass t ap jwe nan yon live. M pa al rantre nan lojik kote ke m pral di ke m pa al nan bal, m al nan bal. E m danse Klass anpil kote an Ayiti. Men, sa m wè Klass bay kòm prestasyon avanyè a, se yon bagay egzajere pou mizik ayisyèn nan. E petèt ke anpil moun pral fokis yo sou kesyon lajan ki rantre. Men antanke djaz ki nan yon peyi ki gen anviwon 2 mwa depi bagay yo konfine, e Klass fon prestasyon pou mwen m ta kapab di eksepsyonèl. Gen pa mal de mizik ke nèg yo adapte, tankou David la ke nèg yo ta adapte. Se kòmsi m ta kapab di w, si w ta peye yon 50 dola ameriken pou al nan yon bal, ou pa t ap regrèt. Ou pa t ap regrèt ditou, ditou. Paske kalite de pèfòmans m wè Klass t ap bay avan yè a, se te yon bagay egzajere. Lè m di egzajere, vreman yon bagay fenominal e egzajere. M panse li enpòtan, li enpòtan pou ke nou ankouraje inisyativ sa yo. Men li enpòtan tou pou n felisite Klass, ki pratikman kòm djaz kote ke m ta kapab di mizisyen yo pa te rankontre, lè m di pa rankontre, pa gon klima sikolojik oubyen dispozitif sikolojik ki ta pèmèt ke nan moman ke mizisyen yo m ta kapab di genyen tout abilite sa a. Men nou konstate ke li te o nivo.